Bonswa tout moun, se Mister Lepan pou yon nouvo video. Jodi a mardi 28 mars, donk video sa li fèt e ke pou nou kapab kontinye sou sistèm kote ke nou pale e ke pou grandi e kòb ou e sesi pou genyen yon lòt salè minimòm ki diferan de salè minimòm ke ou konnen an. Nòmalman, jan ke nou te moutre an, nou te di ke, donk, 625 dola e 625 goud pou yon salè minimòm an Ayiti. Donk, nan 30 jou, ou gen sèlman 18 750 goud ki pa menm 4000 dola menm. Pandansetan, salè minimòm ou kapab 1850 goud pa jou. Sa ki ap fè nan 30 jou, ou gen 55 500 goud. Donk, a ou menm pou gade pou wè kisa ke ou menm w ap chwazi. Mentnan, nou prale dirèkteman, semèn nan pou l te kòmanse, nou te moutre w nan dimanch kote ke nou te vid. Lè nou pale de vid, sa vle di mache te fèmen epi kont lan te la. Donk, pou moun ki konn trading yo, nou konnen sa se MT4 mwen. Donk, m antre sou li, kote ke pou m kapab gade tout trade mwen genyen yo. Donk, apati de la, ou kapab wè tout pè majè yo, e sesi, w ap wè, e ou pral wè trade mwen yo. Donk, jan ke m te anonse li deja, si ke ou gen yon wobo, wobo an la pou l travay pou mwen, mwen itilize wobo, donk se wobo an ki ap travay pou mwen. Donk sa se pati grafik lan, kote pou wè pozisyon an, e sa se pozisyon ki an kou yo, ok, donk w ap wè gen 67 dola an pozisyon, epi la se pati benefis ki fèt pou jounen an. Jodi an, wobo an fè yon gwo benefis, se yon gwo kout balèn ki tire. Donk, wobo a ta dwe bay 1% jodi an. Donk, jodi an, m ta dwe fè 11 dola. Byen okontrè, wobo an se 1 a 3%. Ebyen, li kite 3% dèyè, li ale nan 5,6% jodi an. E sa fè du byen, 56 dola. Donk, 56 dola pa to du jou e mwen menm m vann kripto pa m. Donk, w ap wè se, padon, 10 360 goud ki fèt sèlman pou yon jounen. Donk, demen, si Dye ve, li ta repete menm jan ankò, se t ap gran fèt, ok? Donk, jan ke nou toujou pale li an, olye ke pou al envesti nan scam, de seri de biznis ki pa a long tèm, prefere ou achte yon wobo ki ap ba w pwofi ou menm sèl e oubyen an ekip. Jan ke w ap gade graf lan la, si ke w konn trade, anba pati wouj sa, se take pwofi, anlè la, se take pwofi. Kidonk, li monte, m ap fè pwofi, li desann vin la, m ap fè pwofi. Donk, nenpòt jan, m ap fè pwofi jiskanba isi, se take pwofi pi rèd. Donk, si l kontinye desann, m ap fenk kare fè pwofi. Donk, ou menm, gen posibilite e ke pou fè menm jan ansanm avèk mwen, pou itilize yon wobo, pou gen yon wobo menm jan ansanm avèk mwen, e ke pou kapab jwi lavi ou. Mwen itilize broker sa, ki se FBS, w ap antre nan ekip mwen, w ap fè pati de klan mwen an. Ok, w ap ekri m sou WhatsApp, nan lyen ki nan deskripsyon an, epi m ap ba w lyen kòrèkteman. Epi sa se MT4 mwen, sa se Qcoin mwen, Trust Wallet mwen, ok, jan ke nou tout nou konnen l lan. Donk, mèsi, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Donk, pa bliye, e ke nou kapab monte salè minimòm nou byen fasil, nou mèt nan fon somèy, e ke wobo nou ap mache pou kont li, nou pa bezwen gen entènèt, nou pa bezwen te gen anyen, tou senpleman depi wobo start, se jis ranmase pwofi. Donk, chak wikenn, yè, m pral moutre nou benefis yè. Ok, chwazi peryòd lan. Yè te 27. Ok, 27. Benefis li te fè yè lan, li te fè 15 dola 44. Epi jodi an, li fè 56 dola 11. Ok, 56 dola 11. Plis 15 dola 44, sa fè 71 dola an 2 jou. Donk, jodi madi, soti jodi an, menm si n ta fè mèkredi jiska vandredi, nou fè 30 dola an 3 jou. Donk, an yon semèn, l ap fè 100 dola. E si li ta repete menm jan tou, donk, nan yon semèn, l ap fè 200 dola. Donk, ou kapab lanse ou, se fasil, w ap ekri mwen, epi w ap konn pri wobo an, pri tout bagay, ok? So, jan ke m di nou an, nou prale sou chanèl mwen an, pou nou abone ansanm avèk chanèl mwen an, epi pou nou evite tèt nou de tout vye scam ki egziste. ok, de tout vis kam ki egziste, e ke pou nou menm, pou nou sispann pran nan vye, vye scam sa yo, de seri de vye scam initil, scam k ap fè nou pèdi e lajan nou, donk envesti nan bagay ki itil nou. Ok, sispann envesti nan jan de scam sa yo, CQR, jan de scam sa yo, donk travay pou nou mete bon jan pwofi nan pòch nou. 10 dola chak jou, 1850 goud pa jou, olye ke de seri de scam initil. Ok? Byen ke m wè gen moun ki fè ti menas, k ap pale anpil pou videyo yo ke m fè a. Donk pa bliye, yon scam rete yon scam. Ok? Anyen p ap janm chanje. Dakò? Donk pran byen swen nou, envesti nan tèt nou, aprann. Epi pa bliye tou, e ke fòmasyon mwen an disponib. Ok? Donk lekòl lan deja disponib, tout bagay aranje. Yon lekòl kote ke w ap kapab swiv kou san ke ou pa bezwen te gon moun ki la, pa bezwen Zoom, pa bezwen de seri de bagay, w ap kapab swiv pou aprann trading, menm si ou pa gen yon wobo. Donk ou kapab aprann trading nan men nou pou trade, pou fè benefis menm jan ansanm avèk nou. Donk pran byen swen ou, se te Mister Lepan. À la prochaine pour une nouvelle vidéo. Merci.